medam. Anfòm. Fòm Betty. Bon, e pandan vin lakay mwen nou pa di m sa. Ah, ou konnen, nou fè w sipriz. Depi wè sa nou gen zen, gen zen, ban m zen an. Ba yo pa rayi. Ki zen k gen la medam? Ban m zen an non. Depi e zen ou cho. Ah, depi m wè nou e pa zen k gen. Ey, pitit o. Zen k gen la li twòp pou mwen. Sa di m la. Ban m zen, ban m zen. Ki zen ye la menm? Nou pa tande Huguens. Li ansent madanm KPS la. Men bon zen! Jan KPS damou fanm sa. Men. Talè medam, talè. Hello? Anfòm ou ye ou menm? Anfòm, kote w ye la? Lakay la m ye wi, m a de twa medam la. Men m t ap envite w sòti, m pa konnen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Oh, jan m anvi sòti sa a. Ebyen ok, m toujou nan wout, m ap pase pran w. Ebyen ok bby, m ap tann ou. Dakò. Love you too. Ak kiyès ou t ap pale la? Ak ti balèn timoun. Ki ti balèn? E pa ti bagay kout la? Li gen dwa kout, li gen kalite pase gwo lobo w la wi. Ah! Sa n gen la medam? Tande ti balèn, ti balèn. Timoun, si n pou n wè ti balèn la n ap sezi. Wi, mwen renmen l. Kounye a la m pa kwè n ta vin nan diskisyon la non. Non, oh. Ba Elia menm nan bak sirèt non yo pap mete. Ou pa manke frekan. Medam, si pou n wè ti balèn sa. Se ekwasyon mal ekilibre. Nou pa manke pa frekan. Medam nou pa di pito ap egzajere konsa si nou wè Irina renmen mennaj li, jis kite l. Kite m ap rele m. Cheri. Manmi cheri bebe. Ou deyò a vye? Wi m deyò a m ap tann ou bebe. Ben ok m ap vin jwenn ou. Kounye a la, alò wal damou ti bagay la wi. Kòman m fè pa damou? Pa damou? Se pou wè moun sa yo nan lari pitit. Bon, kòman l fè met rido pou ou? Lè konsa. Li gen dwa pa ka met rido. L ap leve w, l ap leve w anlè. Sa pa ka leve w. Sa pa menm ka leve w menm. Chéri. Anfòm wi bebe. Sa gen yon move konsa bebe? Medam yo anndan sot fè m fache konsa la wi. Kòman sa bebe? Sa yo sa avè yo? Ah se pa enpòtan bebe. Kòman pa enpòtan cheri? Ah depi m di w cheri. Pa bliye nan relasyon nou pa gen sekrè. Ann antre pou n pale bebe. Wi cheri sa k genyen? Di m. Ah medam yo k ap fè m fache bebe. Kisa yo di w cheri? Kisa yo di w? E de ou yo t ap pale wi bebe. Kisa yo di mwen sa yo konn de mwen? Yo pa konn anyen de ou, men yo t ap pale de ou. Wi, men ou pa ka pale de yon moun ou pa konnen non cheri. Oh, yo oblije konn yon bagay de ou pou yo pale de ou? Men ok cheri, kisa yo di de mwen? Ok cheri, se pandan w te rele m nan epi yo mande m ak kiyès m t ap pale epi m di se avè w. Epi yo mande m konsa ou se pa ti balèn ki. Ki kisa? Ki wotè sa baby? Men bon pou sa w fache la cheri. Bon m oblije fache cheri. Cheri kite sa cheri kite sa. Men men kòm ou fache cheri n ap toujou sòti ansanm nou pap sòti ansanm. Oh pa sòti cheri, jan m bezwen sòti sa. Men bon ou kite m anndan konsa. Waw cheri ou bèl anpil wi manmi. Kòm toujou. Waw waw waw. Kote w mennen m la bebe? Sipriz manmi. Sipriz? Kòm wè ou te kite nou anndan, n ale wi. N ale wi Irina. Anfòm. Kontan wè w wi baby. Kontan wè w. Pa pase m ankò. Ou konnen ke m pa ka tann ankò pou m ansanm avè w cheri. Mwen menm tou. M pa imajine. Si m di m pa imajine cheri, se manti ke m ba w. Men, se kòmsi lè m ap pale avè w nan telefòn, se kòmsi m te Miami, ou te Ayiti, oubyen ou te Miami, mwen m te Ayiti. Waw baby. M santi distans lan twò cheri, pou mwen dè do m pou ta wè w. Oh Lord. Oh Lord! Gad on fredi mesye! Poutan chak jou m benyen, sèl dewodoran m pa pase nan bò a. resi. Ki breda sa, bebe? Zanmi m, pa kenbe m nan pale anpil la, wi, man. E vre? Wi. Ebyen, sa w fè? Fò m ta kache pou l pa wè m, wi. Kache menm? Ah, li pa kenbe m nan pale anpil, manmi. Men ou pa oblije kache. W ap pale a nèg la, w ba l yon pawòl. Konn byen ansanm avè w la, konn. Oh, mesye, gade ti balèn! Ti balèn! Sa pa ti balèn pa m nan, a nou de cheri. Jan fawouchè sa fòkè. Ti ba! Men ti ba! Kot Brenda ou di m te ye a cheri? Eben men Brenda, men Brenda. Oh, Brenda. Oh, kolòn. Gen la patnè m. E la pou n ta kwaze. Ak gen. Di ak gen. Salut demwazèl. Bonsoir. Mezanmi, bèl kou. Ak gen menm. Nou konnen, n poze pou n ba yo. Men n pa poze non apa. N a pale. Moun poko pale. Ou fòkè papa. Kòman sa? Madanm ou te akouche a? Ki madanm sa w ap di la? Ah, ti balèn. Ah wi, fè bagay ou gen rezon monchè. Ki madanm sa w ap pale la? Non monchè. On dam fèk akouche ou pran lari avè l, ou konnen seren an pa bon pou li. Yo, Breda, pa jwe a moun yo menn. Pa jwe a moun yo menn. Talè, talè, m pa konprann. Kiyès ki akouche a? Mwen menm? Enben genlè e lòt ti dam nan. Ki ti dam sa w ap pale la, Breda menm? Ki pawòl sa yo ti balèn? Gade. Se pa vre non cheri. M pa konn sa misye ap di a non. Gade kòman misye rizye. Kòman sa, kòman m rizye a menm? Lòt ti fanm gwòs ou te gen anlè a, ou te kite l? Kiyès ti fanm sa menm? Men bon zen. Ah ah men m pat konnen, m panse e li wi. Ki fanm w ap pale la menm? M te di w gen fanm gwòs menm. Ah ah. Sa pat la non cheri. Cheri pa vre non. Sa fenk tonbe. Non, ah bon m di w pa vre cheri. M pat konnen, si m te konnen e pa ou menm m pa tap di e ou non. Ah! M panse se li ki te akouche a wi. E li menm ou di w a fin manje w ale a. Sa w di la kounya? Kisa?